Information, culture, sport, musique, tout se converge. Nouvel an, nouvelle vision. Au Gonaïves, FM s'identifie à Kiss. Sous les auspices d'une équipe dynamique et intrépide, nous sommes fiers de proclamer en toute humilité la grande indépendance des radios de la ville et d'être la lumière du ciel. Kiss FM, la vision originale. Ici ou ailleurs, captez-nous sur le 96.9 FM ou sur le www.kissfmhaiti.com. Rasanble, rasanble, kòn lanbi an sonnen. Ayisyen toupatou, ann nou rasanble. Nou gen lontan nou derasinen ak rasin nou. Moman an rive pou nou refè eskanp figi nou. Chak samdi, sòti 4 è pou rive 6 è nan aswè, branche Radyo Kiss FM 96.9 pou nou koute Ann nou rasanble. Yon emisyon k ap ede nou konekte ak enèji zansèt nou yo, bèl tradisyon vodou nou an, bon fèy nou yo ki chaje ak vèti. Peyi nou gen twòp limyè pou n ap patinen nan fènwa. Mèt Kalfou janbe malè, yon ganga sèvitè eksperimante ap kondwi nou nan pelerinaj sa. Ansanm nou fò, ann nou rasanble pou nou sove kilti peyi an nou. Ayibobo lwa yo, savalou, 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 savalou. Jete dlo wi nan lakou a, hey ho. Ale ba nan lakou a, hey. Rasanble wi nan lakou a, hey ho. Ale ba nan lakou a, hey. Papa Legba kanpe nan baryè a, hey ah. Ale ba nan baryè a, hey. Parenn Legba kanpe nan baryè a, hey ah. Ale ba nan baryè a, hey. Salouwe wi nan lakou a, hey ho. Ale ba nan baryè a, hey. Se pou nou priye wi nan lakou a, hey ho. Ale ba nan baryè a, hey. Atibon Legba kanpe nan baryè a, hey ah. Ale ba nan baryè a, hey. Vodou Legba kanpe nan lakou a, hey ah. Ale ba nan baryè a, hey. Papa Legba wi nan lakou a, hey ho. Ale ba nan baryè a, hey. Sa ou wè Legba ki nan lakou a, hey ho. Ale ba nan baryè a, hey. Parenn Legba kanpe nan lakou a, hey ah. Ale ba nan baryè a, hey. Vodou Legba kanpe nan lakou a, hey ah. Ale ba nan baryè a, hey. Mwen manyen tè a pa respè pou lwa Ginen yo. Mwen manyen kè m, se la m kenbe lanmou Ginen an. Mwen manyen bouch mwen pou m pase pawòl Ginen an bay tout tchovi yo. Mwen manyen tèt mwen pa respè pou mèt tèt mwen. Nou se Ayisyen, moun ki soti nan zantray Lafrik. Moun blan bwote vin sou zile a. Nou melanje san nou ak premye abitan ki te sou zile a. Nou melanje san nou ak blan yo ki te vin fè nou tout esklav. Nou se Ayisyen, moun ki fèt ak kò, ak nanm e ak bon gad. Kreyatè a pa pouvwa l ba nou reskonsablite pou nou prenmennen e respekte, jwi tout sa ke nou wè sou tè a. Se sou kontwòl ou menm ki se mèt van, mèt dife, mèt tè, mèt dlo. Se gras a ou menm ki se mèt nou, nou menm moun nou gen pouvwa pa nou sou tè a, e se sa menm ki lavi a. Pa pouvwa a Ti Bon Legba, tout fòs kosmik yo antre nan nou, eklere nou pou nou bay vodou ak sosyete An Nou Rasanble fòs, pouvwa, linyon. Fòs, pouvwa, linyon. Fòs, pouvwa, linyon. Pou nou fè travay kreyatè a nan renmen, nan lapè ak kè kontan. Abobo, abobo e ayibobo. Depi sou tè Dayiti pou rive nan Ginen. Nan non Kreyatè a, ou menm ki kreye syèl ak tè a, linivè tout antye. Ou se mèt van, ou se mèt dife, ou se mèt dlo ak tè. E se gras a ou menm ki se mèt nou, nou menm moun, nou gen pouvwa pa nou sou tè a, e se sa menm ki lavi a. Pa pouvwa ti bon Legba, tout fòs kosmik yo, mò yo, antre nan nou, eklere je nou, pou nou bay vodou ak sosyete an nou rasanble. Fòs, pouvwa, linyon. Pou nou fè travay Kreyatè a nan renmen, nan lapè ak kè kontan. Abobo, abobo e ayibobo. Depi sou tè Dayiti pou rive nan Ginen. Devan Legba lento ki pa la Legba baryè, Legba baryè pa la Legba gran chemen, Legba gran chemen pa la Legba bitasyon, bò manman e bò papa, granni grann bò kot manman, granni grann bò kot papa, granpè bò kot manman e granpè bò kot papa, mò k mouri devan nou, mò k mouri dèyè nou. Pa devan Kafou 1, Kafou 2, Kafou 3, Kafou Loupemba, Kafou Manman Loupemba, pa devan Larèn Kongo ki segonde pa Legba ki nan baryè a. Savalouwe e Kwasenbo. Kafou Gran Chemen pale avèk Kafou Simetyè, Kafou Simetyè pale avèk Legba Simetyè, Legba Simetyè pale avèk Sen Moyiz Dezo devan simetyè, devan Mèt Rebaron Samadi jodi samdi a, Kwa Senbo devan tout kwa, kwa lakwa, kwa devan kwa, kwa dèyè kwa, kwa ki nan kafou, kwa ki nan gran chemen, kwa ki nan lakou, kwa ki anndan chanm, Kwa Senbo, Kwa Senbo, Kwa Senbo. Onè, onè, onè nan lakou Soukri Danay, divizyon Kongo, manbo Inan 101 pitit, mèt Bazou mennen nèg gòl, nèg mache prese. Onè, onè nan lakou Souvenans Papa Lisa, onè nan lakou Badjo, Ogou Badagri, nou di onè nan lakou a, nou di onè nan lakou a. Onè nan lakou Manman Dantò nan Mawoz, onè nan lakou a, onè Legba, Legba, onè Legba, Legba, onè Legba. Anago, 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 asou glata, batala, alela. Mwen di ago pwen an, ago pwen an, ago pwen an, ago pwen an. Kwasenbo, kwasenbo pou tout nanm. Nanm ki resevwa libera, nanm avadra, nanm poul kalfou, nanm gran chemen, nanm nan gran bwa. Nou di kwasenbo, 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 jibile, jibile, raboto, dekawo, Pak Vensan, Bigo, Kwasenbo, Kwasenbo, Pak Vensan, Kwasenbo, wout dwat, Kwasenbo, Dètou Labòt, Kwasenbo, Kafou Tirèn, Kwasenbo, Byenat, Gatwo, Kwasenbo, Kwasenbo. Jete dlo, jete dlo nan chak lakou, nan chak demanbre ki abandone. N ap jete dlo devan tout krich, devan kannari, devan ogatwa. N ap jete tafya, kafe dous, kafe amè, kafe ki melanje ak kleren. Jodi a ki se jou gad, pa devan gad an min, mwen di anago pren an, anago pren an, anago pren an, anago pren an. N ap di ankò mèsi, mèsi, mèsi avèk Roberto ki toujou la avèk nou. Li menm ki nan kizin nan, k ap prepare tout bèl pla yo pou nou. Nou deja konnen moun ki nan mikwo a se Mèt Kalfou, Jean Bemalè ki avèk ou aprèmidi a nan emisyon pa w la sou radyo a, sou Manman Penmba a, ki se 96.9 an dijital la, Kiss FM. Pi wouye, pi koupe avèk Mèt Kalfou, Jean Bemalè. Emisyon pa w la, 4 è 6 è, e an nou rasanble. Nou salye Rod Woody, e ki toujou la ansanm avèk nou, e k ap miltipliye bagay yo. Nou salye tout staff Kiss FM lan, e ki la avèk nou, e n ap di yo Kwasenbo jodi samdi a, jou gad, jou gad an min, jou koupe gad, jou fanm kanpe l pipi, Kwasenbo pou nou tout, Kwasenbo. N ap salouwe, n ap salouwe, n ap salouwe Legba, n ap salouwe. Bonjou parenn Legba, gad on gwo lwa nan lakou a. Legba, Legba, n ap salouwe. N ap tounen apre poz la, n ap salouwe Legba. Aleba kanpe nan lakou a, eh, ah. Aleba nan baryè a, eh. Vodou Legba kanpe nan lakou a, eh, ah. Aleba nan baryè a, eh. Wangolo ale, kilè wa vini wè m ankò, wale. Wangolo ale, kilè wa vini wè m ankò, wale. Kilè wa vini wè m ankò? Peyi a chanje, kilè wa vini wè m ankò, wale. Wangolo ale, kilè wa vini wè m ankò, wale. Wangolo ale, kilè wa vini wè m ankò, wale. Kilè wa vini wè m ankò? Peyi a chanje, kilè wa vini wè m ankò, wale. Peyi a, peyi a, peyi a fin tonbe. Peyi a, peyi a, peyi a kangoule. Peyi a, peyi a. Wangòl, wangòl, wale, wale, wale nan demanbre yo, nan lakou yo, nan bitasyon yo. Peyi a kongoule, wangòl. Wangòl, wale, kilè w ap vin wè nou ankò? Devan manman Simbi, papa Simbi, larèn Kongo, manbo Inan 101 pitit mèt Bazou mennen. Pa devan lakou Soukri Dana divizyon Kongo. Lakou Souvenans, papa Lisa, lakou Badjo, Ogou Badagri. Ayayay, wangòl wale. Mèt Agweta Woyo ki kòmande nan zile, ki kòmande nan lanmè. Ago, agosi, agola, ago, peyi a kongole. O non Legba. Legba leto ki pa la Legba baryè, Legba baryè pa la Legba gran chemen, Legba gran chemen pa la Legba bitasyon, bò manman, bò papa, granni, granni bò kot manman, granni bò kot papa, granpè bò kot manman, granpè bò kot papa. Ann ago, ann ago, ann ago, agosi, agola, ago. Gras. Ayibobo, lwa yo savalou. Depi sou tè Dayiti pou rive nan Ginen, pou rive Dawonmen, pou rive Kita, pou rive Nago, pou rive nan Kongo. Kongòl. Wongòl o ale, kilè w ap vin wè nou? Mèsi, mèsi, nou di tout moun ki deja branche emisyon sa ki se An nou rasanble avèk Mèt Kalfou, Janbe Malè. E n ap di tout moun ki branche nou anlè, lè nou di anlè, ki branche nou sou Facebook la, e n ap mande yo pou yo pataje, pataje, pataje live la pou nou, silteplè. E se pi gwo sèvis ke ou pral rann Mèt Kalfou Janbe Malè, emisyon sa osi. Pou travay sa ke ou pral fè a, pataj sa ke ou pral fè, lòt zanmi yo pral koute l osi. Paske emisyon sa se yon emisyon kote n ap fwote fwon nou ansanm. Oke? Se fwon nou ki n ap fwote ansanm pou limyè Atibon Legba a, li menm, li blayi. Aprèmidi a, n ap gen yon tèm ki pou nou genyen pou nou devlope ansanm avèk ou. Nou pral pale de rit. Rit anndan vodou ayisyen. Mo sa a, ki sa l defini anndan vodou ayisyen an? Rit. Rit. Lè nou di rit, nou pral wè ki sa l defini anndan vodou ayisyen. E se la nou pral kanpe. Nou konnen nan entwo emisyon sa a, nou toujou fè yon ti rapèl avèk semèn nan, jou yo, planèt yo. Paske tout sa yo, yo makonnen avèk tradisyon nou. Se sa k fè gen wonga ke paran yo konn ap fè nan lakou. Oke? Gen wonga paran yo konn ap fè nan lakou, ou ap wè yo di y ap tann premye grenn etwal la k ap parèt la. Gen ladan yo se etwal minwi. Gen ladan yo se etwal douvanjou. E nan tout etwal sa yo ki anlè a, granmoun nan konn idantifye ki etwal ki etwal minwi an. E lè l pale w de etwal douvanjou a, li konn ki etwal ki etwal douvanjou. Vodou a s on makòn de nati a. Chak moun sanble ak yon bèt, chak moun gon enèji l nan yon pyebwa. Se sa k fè nou pa ka detwi pyebwa yo, nou pa ka detwi bèt yo san ke nou pa gen bezwen. Mèt Kalfou, lendi, Gede yo. Gede yo ki manifeste avèk gad. Gad Gede a. E gad Gede a, li se bwav. Gad Gede a, li se bwav. Gede yo ki se nanm ke yo ye. Se sa k fè nou pa ka konte konbyen Gede ki genyen. Toutotan ap gen moun k ap mouri, ebyen fòs Gede a li menm, l ap ogmante. Gede yo se nanm. E gen de moun ki travèse sa ke nou rele lanmò a, li pa tounen Gede. Paske fòk ou gen yon dimansyon espirityèl pou tounen Gede. M ap reprann pou nou, fòk ou gen yon dimansyon espirityèl pou tounen Gede. Lè w tounen Gede, ou vin mache sou nanm. E gad Gede a, li se bwav. Manifestasyon sa yo toujou fèt jou lendi. Men, sa pa vle di mò yo pa manifeste nan semèn nan ankò. Non. Tout semèn nan, mò pa gen jou, l pa gen lè, l pa gen dat, men gen yon jou espesyal ke nou di se pou Gede yo, la rezon se jou sa ke ou ka jwenn mò a nan Govi. Govi, Govi se kote w al rele mò. Gen kote yo rele l Terin, gen kote yo rele l Tab Tounant. Selon tradisyon zòn nan ou lakou a. Jou lendi se planèt lalin, e nou konnen lalin nan ki rechaje pa solèy la. Lalin nan ki rechaje pa solèy la. Solèy la li menm ki se limyè mond lan, ki degaje enèji a atè. Lè w pran reyon solèy la, lè l frape sou enèji dlo a, ki se sous dlo a, e w ap wè l fòme sa ki rele akansyèl la, ki se Maitre Dambala Wèdo, Ayida Wèdo Tokan Miwaze. Ki se alyans ant le syèl e latè. Nou wè lendi ki se jou pou nou fè, gen moun k al fè aksyon de gras pou mò, gen moun k al chante libera. Tout sa yo, manifestasyon sa yo, yo fèt jou lendi a. Jou lendi se jou nou jete kafe dous, kafe amè, jou nou jete dite, dite, chokola, tout sa, jou nou jete tafya, nou jete dlo. Paske gen yon mò, swa bò kote manman w, bò kote papa w, ki ka swaf yon ti kafe, yon ti dlo, yon ti kleren, yon ti dite. W ap wè gen de moun nan tradisyon pa li, lè l leve maten, li fin fè kafe a, sou 3 wòch dife a, li jete ti gout kafe. E gen de paran tou ki konn pran yon moso pen, yo vide kafe a sou li, yo mete l nan lakou a. Paske yo konnen gen yon nanm ki gen pou l pase jou lendi a. Nanm sa a, e moun sa k ap pral pase a, se yon moun ki t ap viv avèk yo nan lakou a. Se yon moun ki t ap viv nan bitasyon an. Tradisyon pèp se fòs yon pèp. Nou wè, lendi, tout enèji ki manifeste jou lendi. Madi, se premye jou Lafrik, kote ke ou ka fè kenenpòt liminasyon, jou madi a. E jou madi a, nou pral jwenn ki se jou 3 gwo lakou ki genyen nan peyi Dayiti, ki sitye l nan vil Gonayiv, ki se lakou Soukri Danach, Divizyon Kongo, lakou Souvenans Papa Lisa e lakou Badjo Ogou Badagri. Sa se jou madi a ki mache avèk planèt Mars la. Jou madi a se premye jou marasa Ginen, marasa kay, marasa bwa, dosou, dosa, jimo, jimèl yo, manman jimo, papa jimo. Jou madi a, kote anpil moun pale avèk mètrès sa a ki se Madan Lenba, Madan Lenba, nan sid, sidès, w ap wè yo rele l Larèn Dantò, Èzili Dantò, Latibonit yo rele l Madan Lenba. Jou madi a. E jou madi sa, w ap wè gen moun ki jete kafe pou Madan Lenba, paske se yon mètrès ki renmen bwè kafe anpil. Anpil moun ka vibre l sou yon chodyè 3 pye, gen moun ki vibre li sou yon balèn ble, yon balèn ble, gen moun ki vibre li sou yon balèn wouj. Nou wè jou madi a, ki se jou ke ou ka fè yon gran liminasyon. Jou mèkredi, ki se jou gad, jou planèt Mèki, jou letwal douvanjou. E se a etwal sa ke ou ka travay, si w ap fè yon koupe gad, yon dedoubleman, si w ap fè yon dom se fas, yon fas se dom. Jou gad, gad an min, koupe gad, gad lakou, gad demanbre, gad bitasyon. ki devan an e ki pale avèk Legba lakou a oubyen Legba abitasyon an ou demanbre a. Ki dirije pa koupe gad la, devan lakay ougan an ou manbo a. Jou mèkredi, jou eleman de fe, jou aprè ogou yo, agawou yo, lenglesou yo, bosou yo. Ça va louer mon frère, ça va louer, ça va louer, et merci, c'est très bien. E ankò yon fwa, n ap di tout moun k ap koute nou, k ap swiv nou sou Facebook, kontinye, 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 pataje, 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 pataje pou nou. E nou salye chak grenn moun, chak fanmi. E Pilat ki deja branche, Stevenson. E ça va louer mon frère, nou la. E Prezidan Marie Jean, nou la. Nou wè mèkredi, ki sa l gen, li genyen ladan l, kòman enèji yo ye. Pou ki rezon jou yo mache avèk eskòt lwa yo? Pou ki rezon jou yo mache avèk eskòt lwa yo? Paske se espirityalite, se mistik ke n ap fè. Mistik la, li gon prensip ak yon disiplin. Pou evite sa ki rele le kou-sikwi. Sa anpil moun, lè l fèt nan kouran, nan elektrisite, yo rele l mas. Lè de fil cho kwaze, yo di, ay, kouran fè on mas. Enben, anndan mistik la, jou yo vibre avèk eskòt ou fanmi lwa. Pou evite sa ki rele le kou-sikwi. Paske gen yon chèf ki dirije jou mèkredi a e ki dirije enèji k ap soti nan planèt Mèki a, enèji k ap soti nan eleman de fe a. E se lè sa ou pral wè gen anpil lakou ki gen feray, y ap chofe feray. Jou w ap wè moun nan ka pran beny cho, ka fè beny l ap fè a, li fè beny lan cho. Kote l pile jenjanm avèk kanèl, li mete w bouyi avèk bazilik kongo. Li mete nou tout se menm ladan l pou l benyen, pou l basinen kò l. Jou jedi, jou kontak espirityèl, jou Maitre Damballah Wèdo, eskòt na, eskòt Dawonmen an, ou Rada a, se jou jedi ke l manifeste, ladan l ke nou pral jwenn mètrès Èzili Freda Dawonmen, la sirèn, la balèn, mèt agwe kòmande nan zile ki kòmande nan lanmè, manman Simbi, papa Simbi, Simbi dlo dous e Simbi dlo sale. Jou jedi a, dezyèm jou marasa, dosou dosa, jimo jimèl yo ki anndan kay la, pa pouvwa manman jimo, papa jimo. Jou eleman de lo, pi gwo eleman ki egziste nan senk eleman nou, ke nou genyen an, eleman de lo se pi gwo eleman ki genyen nan senk eleman. E nou konnen senkyèm eleman ki chita nan mitan tèt ou, ki se lespri. Se sa k fè gran paran yo pa vle moun manyen mitan tèt timoun yo lè tèt la poko fèmen. Se la konesans timoun nan ye. Jedi, jou kontak espirityèl. Vandredi, tout sa ki anwo li anba e tout sa ki anba li anwo. Ve a ki kwaze. Mesye franmasonri yo kapab di sa. Le signe de Agaou tonnerre. Tout sa ki anwo li anba e tout sa ki anba li anwo. Se alyans ant le syèl e latè. Planèt Venis. Jou alaso, e nou pral wè e la fami Azakamede nan jou sa a. Nou pral jwenn gran la.